Hello, hello, hello guys, se Eva Nolandi. Jodi a mwen tounen back ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a, ni se pa yon prank, ni se pa yon challenge, ni se pa, like, lòt videyo. Guess what ki videyo? Videyo jodi a, se yon ti tèt zen. Se yon ti zen m pote pou nou. Li se yon zen, but m gen kèk konsèy m ka pote ladann tou. Menm ke m konnen gen moun k ap gade videyo a ki pi gran pase m, ki gen plis matirite pase m, but sa pa vle di m pa ka pote yon ti konsèy pou nou. But m ka pote yon grenn konsèy pou nou ki ka itil nou pou tout lavi nou. So, avan n ale nan videyo a, si w te abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di w mèsi. And si w potko fè sa, mwen envite w fè sa. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin tande ti zen sa ansanm avè w. Epi chita kwaze pye w pou rete gade ti konsèy sa ke m pral pote pou nou an. So, ann ale nan videyo a. Hoo, kounye a mwen tounen back nan videyo a. So, avan m antre nan videyo a, avan m ba nou ti tèt zen an, m konnen nou tout pral tann zen an, ki zen l pote, ki zen l pote, paske mwen menm nou konnen, m pa renmen mete videyo bagay zen. But sa, yeah, m wè li enpòtan, si m ta bay yon ti koze ladan l, si m ka di kisa m panse de sa. Depi m ap leve, m toujou tande granmoun ayisyen yo di, li pa janm fasil pou manman avèk papa pitit kite. Non, se yon bagay ki fasil. Si l ta fasil, si timoun nan pa la, tankou timoun nan ta mouri, o la li pi fasil, paske si timoun nan mouri, gen yon kòt ki fèt, like, tout moun yo, chak moun ka fè yon pa. Men si timoun nan la, si gen yon kont ki fèt, epi papa a bezwen vin rekonsilye ansanm avèk manman pitit lan, ou konn sa l ap fè? L ap di konsa, oh, sa l rele nan telefòn, alo entèl, kòman w ye, kòman pitit mwen ye, bagay sa yo, m ap vin wè pitit mwen. Epi nan vin wè pitit, nan vin wè pitit, nan vin wè pitit, sa, guess what sa k ap pase? Nan vin wè pitit, nan vin wè pitit, gen yon ti zye. Epi lè fanm nan abiye byen sexy oubyen fanm nan konnen papa a pral vini, kisa l fè? Li still bezwen nèg li, sa l fè? Li abiye l byen fre, l mete yon bèl ti rad li konnen, yon bagay li konnen nèg lan te renmen, bagay sa yo, epi l fè l, epi lè nèg lan vini, jis ki ka atire nèg lan, epi sa k pral pase? Moun yo tounen. But lè pitit lan pa la, sa se de bagay diferan. Men si pitit lan la, li difisil, difisil, vrèman difisil pou de moun sa yo kite. Yeah, se sa m t ap di. Li vrèman difisil. Bon, gen moun ki ka di manti, gen moun ki ka di wi se verite, men pou mwen menm, e se yon bagay m konn toujou tande yo di, de moun ki fè timoun ansanm, manman pitit avèk papa pitit, pa janm kite. Sof ke timoun nan pa la. Si timoun nan pa la, ok. But si timoun nan la, li vrèman difisil pou yo kite. E si w wè timoun nan la, yo ta kite, konnen se yon bagay ki vrèman grav, ki vrèman grav, ki pa ka repare, epi yo chwazi fè sa. E menm si kòmsi moun nan ta chwazi fè sa, l ap toujou panse ansanm avèk timoun nan. E avni timoun nan? Kòman sa pral ye lè yon timoun ap leve san manman l, lè yon timoun ap leve san papa l? Kòman sa pral ye? Waw! Menm lè, wè, ou gen dwa leve avèk manman w. Ou santi w alèz, li ba w tout sa w gen bezwen. Gon bagay ki manke kanmenm. Afeksyon papa a manke. Yes, li manke. Gon bagay ki manke. E konsa tou, timoun nan gen dwa ap leve avèk papa l, li alèz, papa l ba l tout bagay. Gon bagay ki manke. Ap gon bagay ki pa mache. Timoun nan ap bezwen wè papa l, l ap bezwen wè manman l. L ap bezwen tout sa yo. Yo toujou di w se manman, papa, e de moun sa yo ki leve timoun. Yeah, e de moun sa yo ki leve timoun. So, kounya la, mwen pral ba nou ti tèt zen an. Mwen leve san papa m, menm lè papa m pa t kite ansanm avèk manman m, papa m te aletranje, mwen leve san papa m. Mwen te toujou santi sa se te yon pwoblèm pou mwen, lè tout timoun papa yo, y ap jwe a papa yo, mwen m pa t janm ka jwe ansanm avèk papa m. M te toujou panse sa se te yon pwoblèm pou mwen. E sa k fè m panse sa se yon pwoblèm pou yon moun k ap leve yon timoun san papa. Ok, kounya la se zen an. Kòmanse chèche popcorn nou, kwaze pye nou, epi pou nou pran zen. M konnen nou renmen zen. Nou pral pran zen, ok? Ti tèt zen an, men zen an. Men zen an timoun, men zen an. Ok, zen an se kisa l ye? Nou ka wè sou entènèt lan, sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube, ke Strong anonse yon nouvo seri. Yon nouvo seri ke Kira André ap patisipe ladan l. Epi MK, waw, se yon aktè mwen tèlman renmen, waw, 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 waw. L ap patisipe ladan l. Epi tant d'autres aktris, aktè ki ladan l. Epi, Strong genlè te fè yon bèl ti photoshoot. Bon, m pa konnen, li poste li. Epi, Fednaelle genlè chita lakay li, li kwaze pye l, epi l gade nèg lan, li di, m p ap kite sa pase konsa. Ti gason sa m pa ka kite l ale. M pa ka kite l ale. Ok, mwen menm, mwen se yon fi. M gen yon pitit. Tankou m ap mete m nan plas Fednaelle. M ta gen yon nèg m fè 2 pitit pou li. Epi pou yon fanm ta sot kote l soti, jis fouye men l. Boop! Pran l konsa. M gen dwa gen yon nèg m pa ka viv avè l, m kite l. But pou yon fanm fouye men l, boop konsa l pran l, si m pa bezwen l, ok. M ap bay vag. But si m bezwen l, e sitou m gen 2 timoun pou li, non monchè sa pa ka fèt konsa. Ebyen sanble se wòl sa Fednaelle jwe. Sanble se menm sa m panse a, se li menm Fednaelle panse. So li gen 2 pitit avèk mari l, menm lè yo pa marye, so yo gen 2 timoun. Li pa ka kite yon fanm sot kote l soti pou l vin fouye men l boop pou l pran l konsa. Non sa pa fèt. Sa pa fèt. E Fednaelle still renmen nèg li. Fednaelle still renmen mari l. Li pa ka lage konsa. So, ta sanble, Strong fè yon ti photoshoot. Epi, Fednaelle annik wè ti foto a, epi kè l bat. So, sa k pase? Lè nèg damou, fanm damou, lè yo rankontre, yo fè pak. Yo fè mas. Menm jan lè de dife. Kòmsi de cho ou kole ansanm. Kòmsi de fil kouran, yo fè pèk. E konsa. Fednaelle annik gade ti foto a, epi kè a tranble. Epi, rekonsilyasyon. M pa ka pa ri. Jenny Queen se yon fanm mwen tèlman renmen, mwen renmen l paske li se yon fanm ayisyèn ki travay di. Epi li mete anpil plezi nan kominote ayisyèn nan, li fè kè nou kontan, li retire. Nan ti pati sa, mwen mete renmen m renmen Jenny Queen nan akote, epi pou m antre nan Fednaelle. Li deja gen 2 timoun pou mari l, pou Strong. So. Gen yon show ke Annie fè. Moun sa yo m toujou gade yo. Tankou MK, Strong, Anabelle, Fednaelle, Milova, tout staff moun sa yo. Si gen youn ke m pa site non yo, tankou Jenny Queen, si gen youn ke m pa site non yo, genlè, ou konnen, yo anpil. So m renmen tout mesye dam sa yo. Paske se de jèn ayisyen k ap travay di, k ap mete kòmsi lajwa nan kè kominote ayisyèn nan. Donk mwen renmen gade yo anpil, mwen renmen yo anpil anpil. Paske lè m pa al travay, lè m pa al lekòl, m chita lakay mwen, se yo menm mwen gade. Lòt atis ayisyen toujou, se yo menm m gade. M t ap gade yon show Annie. Kote y ap poze Fednaelle kèk kesyon. Nou ka remake gon lanmou. Nou ka remake kòman bagay lan ye. Nou ka remake sa. Sa vle di, Fednaelle still renmen nèg li. So. Pandan m ap gade show an, epi gon bagay ki vin nan tèt mwen. Epi lè bagay la vini nan tèt mwen, epi m di, you know Jenny Queen, mete dèyè yon kote, ok? Fednaelle pran nèg li, yo gen timoun. Mwen byen kontan ke moun yo rekonsilye, paske se manman, papa ki leve pitit. Lè manman, papa nan yon fwaye, se lè sa a, edikasyon timoun yo asire. Se lè sa a, lavi timoun yo asire. So, mwen vrèman, mwen vrèman, mwen vrèman, mwen vrèman kontan sa. Mwen kontan anpil. M ap mete yon ti videyo anlè tèt la konsa oubyen la, bon, m pa konnen. Lè m ap travay videyo, m ap mete yon ti videyo kote ke Milova te fè yon prank sou Fednaelle. Kote, prank sa tèlman funny. Kote yo ta pral pran imaj, epi Milova annik di l Strong rele, e li nan pwòp li pran telefòn nan, so l panse Strong rele vre. Wow, nou ka remake, nou ka remake sa, mezanmi, nou ka remake sa. Epi m ap mete yon ti videyo pou nou ankò kote ke nan show Annie an, m t ap gade show a, se yon trè bèl show, m t ap gade li, epi kote yo t ap poze l kèk kesyon Epi m ap mete ti pati kote l t ap reponn Destrong nan. Ya, n ap wè. Mwen di w mèsi paske w te chita w te gade tout ti videyo sa. Mwen pa gen anyen m ta pral di de mesye dam yo. M pa pral kritike yo, but mwen byen kontan paske yo retounen ansanm, yo retounen nan lavi timoun yo, jis pou yo ka asire demen timoun yo. Ya, mwen kontan sa anpil. E pou plis sa ke m kontan ke mesye dam yo retounen, se pou timoun yo. Mwen swete w te enjoy ti videyo sa, enjoy, byen enjoy ti videyo sa. Pa bliye ale san pa kite yon like pou mwen e kite yon kòmantè pou mwen. E n pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi fanmi w. N ap rewè nan yon lòt videyo.